Pòtrè. Son. Koulè. Bonjou tout oditè e oditris Boukan Lavi yo. Jodi a se dimanch 21 jiyè 1996. Nou genyen yon pwogram espesyal pou nou. Nou te anonse semèn dènyè ke nou pral rann yon omaj a kèlke manm seleksyon 74 lan. Nou sonje Ayiti te kalifye pou l te al patisipe nan Koup di Mond ki te fèt a Munich, ann Almay. Se te dizyèm Koup di Mond ki t ap fèt. Ayiti te reprezante nou. N ap gen kèlke manm de seleksyon sa a, de moun tankou Pierre Bayonne, Philippe Vorbe, Ernst Jean Joseph, Gérard Joseph, nou konnen sou sinon Bobby, Emmanuel Sanon, Jean Claude Désir ke nou konnen sou non Tom Pouce, Nono Jean Baptiste, Alix Timer, yo tou de la ki o fou e o moulen k ap mete sou pye de aktivite espòtiv. Nou gen de envite avèk nou nan estidyo la, Mesye Christian Michel, chroniqueur sportif de longue carrière, ki li menm pral ba nou sa k te pase nan 70 yo pou nou te rive nan 74. E nou genyen tou Mèt Philippe Brutus, li menm ki trè pasyone de foutbòl. Alò, Philippe li menm pral ba nou eksperyans pa l tou, jan l te wè bagay yo, jan l te santi li. Mete nou alèz, ke detann nou, paske nou pral tande anpil pawòl sou foutbòl, piske nou panse li trè enpòtan pou nou fè yon koudèy sou epòk sa. Bonjour, Monsieur Michel. Bonjour, Madame Florence Bastien. Bonjour, Maître Brutus. Bonjour, Madame Florence. Christian mansyone w chroniqueur sportif, men m pa antre nan karyè la vre non. Wi, ebyen, lè m debite karyè la, m debite karyè la trè jèn tou, paske m antre nan Fédération Haïtienne de Football an 1957. Aha! Ah, tu vois, se epi m lese an 70. Aha! Men, m rantre se te sou la federasyon ke se kolonèl Franck Bayard ki t ap dirije federasyon an a sèt epòk. E se te sou konsèy militè de gouvèneman. Men alò, se te an 1957, lè sa a, yo t ap prepare la CONCACAF, le championnat de la Confédération Nord Centre-Amérique et des Caraïbes, e ke Ayiti te rive, te patisipe nan uit ekip ki ta pral fè final nan Kiraso. Lè sa a, se te lepòk de Gérald Aigle, Gérard Delpech, Dessalines e Marc Elie. Alò, tout mesye yo rive Kiraso reyèlman. Yo ranpòte koup CONCACAF la, yo antre ann Ayiti, lè sa a m te trè jèn, m pa t vwayaje non, m pa t ko kwonikè non lè sa a. M t ap travay nan federasyon an kòm achivis. Epi lò fini ke m al resevwa mesye yo nan ayewopò, lè sa a pa t ko gen gwo ayewopò, kòn te nan Bowenfil la. Se mwen ki te pote jèb de flè, ou konnen m tou kout nan ti jèb de flè m nan men mwen, m byen kontan paske lè sa a m te jwe nan Vyolèt tou, m te gentan fin konn ap jwe foutbòl, men m te vin lese foutbòl m antre nan federasyon an. Bon, epi se te une journée d'apothéose, sensèman, paske tout moun pa t atann ke nou t ap ranpòte chanpyona CONCACAF la. Alò, m yon bèl ekip foutbòl, te gen yon pakèt gwo jwè. Alò, depi 1957 sa jiska nos jours, nou toujou, se chemen sa nou trase. E pa fini apre sa, tout lòt mesye yo vini de 57. Men, fò m di w tou ke foutbòl la tou, nèg yo pase de trè movè moman tou, paske foutbòl ayisyen an, nèg yo fè anpil efò. Yo bay tout jenès yo Florence. Men, lè w rete w gade, kisa yo ganyen an retou? Anyen. Lè w gade, menm dè Gérald Aigle, tout mesye sa yo, yo pa jwenn anyen an definitif. Men, ils se sont sacrifiés pour l'honneur du pays. Ou konprann? Pour la gloire du football. Alò, m ap pase bagay la Mèt Brutus, de tanzantan, m a raple m tout gran evènman k pase nan foutbòl yo, m a retounen. Bon, se yon kesyon m gen pou ou wi, paske depi m timoun Ayiti, m konnen ke yo di ke Ayiti pa janm kale Meksik. 74, nan Konkakaf, kote Ayiti te kalifye a, Meksik te bat li 2 a 1. Èske lan 57 sa a, lè Ayiti t al tounwa sa a, èske Meksik te patisipe nan tounwa sa a? Non, Meksik pa t nan, non, Meksik pa t ladan l. Men Meksik te nan Koup di Mond. Se pa koulye a non Ayiti ap patisipe nan Koup di Mond, byen avan 57. Nou t al jwe o Meksik, je ne me rappelle pas exactement l'année. Men n al jwe o Meksik, se altitid ki te tiye nou. Se menm ekip sa a, Gérald Aigle, tout nèg Dessalines, Makeli, tout mesye sa yo, yo t al jwe Zoupim, Masou, y al jwe o Meksik. Alò, epòk sa, se te sou epòk Paul Baron. Se Paul Baron ki te antrenè seleksyon nasyonal la. Men altitid te bat nou. Nou rive o Meksik, y al met, ou konnen ekip ayisyèn nan pa t abitye vwayaje. Lè n rive Mèt Brutus lòt bò a, se te fwa a te kraze nèg yo, nou pèdi prèske 8 a 1. Yes. Bon, yon lòt kesyon. Alò, byen antandi, nou sanse reprezante de jenerasyon diferan. Ou antre nan federasyon 57, mwen fèt an 57. Sa vle di ke eksperyans pa ou a pa m nan foutbòl la diferan. Gen yon polemik ki toujou ap fèt nan foutbòl an Ayiti, se ke mwen menm m toujou di ke seleksyon 74 la se meyè seleksyon Ayiti te janm genyen depi la kreyasyon de peyi de foutbòl an Ayiti. Gen nèg ki di non, epòk w ap pale yo, te gen Champage, Chardin, Ti Èg, Lakossade, mesye sa yo, epòk sa foutbòl la te pi anfòm, sèlman mesye yo pa t ekspoze menm jan a mesye 74 yo. Kisa w wè nan kesyon sa? Reyèlman, m prale san pasyon, m pral reponn ou kesyon an. Epòk ou pale a, se epòk 57, 58, tout bagay 59, ekip sa yo reyèlman vrè. Lè w t ap gade yon seri de match ki te konn ap jwe nan stad Sylvio Cator ou stad Magloire. Parc Leconte. Non, nou pa t nan Parc Leconte ankò, nou te gentan fini nan Parc Leconte, paske stad la te inogire. Reyèlman vrè, lè w rete w gade ti mesye sa yo, lè yo vini an 74, ou wè ke foutbòl ki t ap jwe an 1959, bagay sa yo, nèg yo te genyen pli de matirite ke yo menm. Paske mwen raple mwen, lè n ap jwe, nou te konn resevwa dè ekip ekstrèmman seryez, ou konprann, tankou lè nou te resevwa le Monaco, nou te konn resevwa le Botafogo du Brésil, tout bèl ekip sa yo, nou te gen yon lòt ekip ki te rele Universidad Católica du Chili. Lè w ap gade, men epòk mesye sa yo t ap jwe a la, les petits avantages ke lòt ti mesye yo te vin jwenn a pati de 70 jiska 74, byen ke se pa de gwo avantaj, ou konprann, Mèt Brutus, men ti sa yo te jwenn nan, lòt mesye yo pa t jwenn bagay sa yo ditou. Nou te gen dwa di ke lòt nèg yo te plis jwe par amour pour le football. Par amour pour le football. Men foutbòl la, lè w rete, ou antre nan stad Sylvio Cator, paske je me rappelle, gen yon jou, gen yon match ki t ap jwe ant L'Étoile Haïtienne et le Racing. Lè sa Racing sa te gen Duroseau ladan li, te gen Kin, e yon grimo ki te rele Grimo Kin, e Roger Duroseau, te gen Zoupèm, Masou, Yabout. Epi Letwal vin ap jwe match sa avèk Racing. Men yo di w konsa se Zoupèm kont Dioguetchin. Zoupèm fèk sot o Meksik, e Dioguetchin sòti Ozetazini, lè sa Dioguetchin fèk sot bay gòl pou Ayiti nan Koup di Monn, lè n kale Etazini 1 a 0. Epi. Men, lè w di Koup di Monn, se Koup di Monn ke nou konnen Jules Rimet a oubyen? Paske yo di an 74 se premye fwa Ayiti te patisipe. Non, ce n'est pas vrai. Ayiti konn elimine. Ayiti pa janm rive nan sèzyèm de final. Men Ayiti konn patisipe nan Koup di Monn. Lè nou pèdi devan Meksik, se nan Koup di Monn nou te pèdi tou. 8 a 1 an. Wi, se la, se la, m kwè se te premyè patisipasyon nou. Lè sa nou vin pèdi.